Va sou nou la, dayè n gen kòb nan men yo, machandiz yo nan men yo menm. Yo konnen nou gen kòb nan mouda nou. Kòb nou nan mouda nou, machandiz yo nan men yo. Zafè yo. E si yo annik fon ava sou nou la? Yap yo kap wè li, mwen. Tricha kontwole anlè a mwen. Wè pou m tire yo mwen menm. Zam sa m poko menm fon bal ladann depi lè w ban mwen li. Yo baz, kontwole nan pwent lan la pou wè frè m. Pa gen anyen la, pa gen anyen. Moute non, moute, moute, moute anlè. Al kontwole pou wè. Epi ou menm, pa di moun kontwole, kanpe tou rèd, fò w vire kò w gade tou wi. Poze w, se anba y ap soti, depi y ap soti, depi y ap vini la n ap tou gen kontwòl yo. Mesye, se yon bagay pou n kontwole, mesye. Rete la, rete la. Rete la. Rete la, rete la. Woy, l ap vini! Woy! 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 Yon fanm dous mesye! Rete la! Li fè m mal! Woy! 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 Ay! Ay! Ki towo sa? Si gen pou towo nan forè a, se nou towo a. Dè w pa wè nou? Towo? Wè nèg sa? M pè site non l. Pandansetan m ap di nou sa. Men pandansetan, m pa pè l mwen menm. E a pè m pè misye non. M pè site non l. E bon, nou oblije met kran paske m ap di nou ki moun, misye rele Stardens. Stardens? Tande bòs la. Stardens wi bòs la, sa ki te touye kadinal la wi. Kisa? Oh oh, misye te gentan fè tout aksyon sa yo la? On nèg misye cha balèn wi menn. Epi pandansetan w ap di w pè site non l la, misye pa gen pi gwo manch pase nou non menn. Nou pa ka pè misye nan forè a la non baz. Kyèt, bagay la konplike. Wè pandansetan manzè di sa, li ka pa gen pi gwo manch pase nou, men misye kòmsi se yon nèg ki gen anndan. Sa vle di misye gen doub fòs ansanm avè l. Yo, kèlkeswa fason misye ye a, jan l ye a n ap afwonte l. Bagay nou pa pè l. Sa k nan men nou an nou pa pote l pou bèl twal. Pandansetan n ap di sa, gon dyab nan forè a fò n ta kontakte l avan, paske e li k gen kontwòl tout bagay nan forè a. Bòs la m wè kiyès la l di a wi. Ou pa sonje lè yo lè n te pran ti pitit la bòs la, lè yo te vin sove l la, e dyab sa k te fè m pa t met bal sou yo wi. Lè m ap fann dèyè yo, dyab sa k fè m te fè m pa t pran yo wi bòs la. Ki bagay dyab n ap vin pale la a? Ki bagay dyab n ap pale a la? E poutèt sa m ba nou gwo manch long sa yo wi. Bagay dyab la, dyab konn kanpe devan zam. Fè respè nou avèk dyab nou an. Sèlman sa m ap di nou, bagay la konplike la a. Paske menm Stardens sa n ap di an, se menm Stardens sa yo mete m an kontak avè l pou fè dil la. Kisa? E menm misye k sou dil la toujou? Enben misye e pou nou l vini. Mak menn met grenn nan bouda w tande papa. Bòs la m pa kache tout nap tou gaye kaka misye. Mwen pandan nap pale de Stardens sa a bòs la. M tou danbe la. Wè lè m fin pran kokayin nan, m fout yon bal nan dan! Mwen k di w sa. Mwen renmen grenn li map manje. Pandansetan ou wè nap di sa la, nou te tèlman anvi misye, nou te gen yon bwa dwat nou mesye, misye tiye kolòn nan. Nou tèlman anvi misye, ou genlè bliye misye bòs la. E misye ki te fè nou kriye a wi bòs la. Bon m pa konn vizaj li. Nou konnen l wi bòs la. Paske se li menm Mako te voye nou al tiye a wi. Sa kòb kadinal te manje a wi. M byen kontan s on moun nou fè fas kare avè l. Okontrè, men sa k pral fèt. Ou wè lè di l la? M pa vle yo wè je nou youn, paske m si e sèten e mwen misye pa konnen. Sa vle di nou tout ap bande je nou nèt, nou p ap kite misye wè nou. Sèl fason pou nou ka pran misye. Èske nou konprann byen sa m di? Sa vle di si li wè nou, imedyatman l parèt sou nou, l ap gentan wè e nou menm, ou wè sa m di w lan? Sa vle di n ap bande je nou. Pa gen cho non bòs la. Bòs la, ou di yon pawòl ki trè enpòtan la. A vle di, misye li menm li gen kontwòl forè a tou menm jan m gen kontwòl li a. Li ka rekonèt mwen. E sa k fè, sa w di a trè enpòtan pou mwen. E anplis, pou m afwonte misye, fòk gen bagay nan men m. Mwen menm, yo, m p ap ba w manti, fò m ta gen nenpòt de manch nan men m, rasta. Yo, ou wè bòs la bliye di w sa menn. W ap mande de bagay nan men w, nan baz pa nou an, trayi la mouri la wi bòdè. Konn sa? Yo, poze w la menn, met poze w la wi. Non men pa cho non frè. Yo, ba yon kontwòl la pou wè. Tankou menm ou kloure ou kloure. Sak pase misye la, yo di misye fè travay li misye ap radote menn. Ebyen Kòb li pral nan mouda l kite l non. Mwen kap veye ay pou tèt mwen map veye m pap veye pou li non. Stardens. Bon sa m pa wè anyen non. Pa gen anyen la menm. Stardens. Ebyen mesye met kontwòl. Stardens, kot G-Max? Sa w gon cho konsa menn? M pa konprann, ou vin fè m vin mete m kanpe la. Wap pran pòz wap ve. Kòm ou gen zam nan men, men tire m non. Wè si ou pa ta map tire w menm wi, ou pa ta montre m G-Max jodi a e fen pa w. Wè m tap jwe avè w avan e. M pa sou jwe ankò non. Sa k gen la a? Wap tire m? Dat sa kot G-Max. Tire li. Kounye a mwen ki t ap fè sa. M la, l pa ka fè w way m la. Richard. Fè misye, fè misye vin kanpe nan. Baz, ou pa ka vin kanpe. Fò toujou ap bay kontwòl, menn. Bòs mwen, bòs mwen. Fò m veye w, fò m veye bèl demwazèl la. Pa enkyete w, pa enkyete w. Nou bezwen rete. On bèl moun tankou m ka mete yon kontwòl la, menn. Yo! Mete yon kontwòl la, baz. E pa parese sa m rayi nan ou a wi, menn. Epi lè dil la fin fèt pou w pa voye m anlè m pete kran tèt ou a yon katouch. Pa pale m de G-Max. Fò w tann? M pa di yon dil ki pral fèt? Mwen m ap tann nou. Oh oh. M ap tann. Koulè w ap di m si w pa wè G-Max, si w pa wè G-Max, sa k ap genyen? Sa k ap genyen m tande si w pa wè G-Max la? Ou vle m montre w sa k ap genyen? Hein. Yo, desann non men, e si yo lage yon wòch dèyè tèt ou Si se zam ki nan men w ki fè w soumoun konsa, remèt mwen li. Santi. Men sa m sispèk ki fè w soumoun konsa wi. Sa m pral fè? Sa w pral fè? Ou pral lakay ou kounya? M regrèt m te fè. Men kounya. Fanmi. Bon, m pa ta al avèk sa. Men ta fè m la. Bon, apa w gen telefòn? Ey, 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 ey. Ou fin plimen m kounya. Ey, ban mwen, ban m telefòn nan, ban m telefòn nan. Ban m telefòn nan. Mwen fin pran sa k te pi chè avèk mwen. Ban m telefòn nan. Ou fin mande m telefòn. Ban m telefòn, ban m telefòn nan. Fè sa, fè sa. Ou pa gen kè ou menm. M ap tire w wi. Si w ban m telefòn nan, m ap tire w wi. M ap konte rive sou 5. 1, 2, 3, 4. Nan kaka kounya. Sa ap byen itil mwen la. M al fout vann li pou 250 goud, m jwenn yon bagay manje nan la. Wè demen si Dye vle, pase menm kote a. Pase m wè w dous, m ta renmen pou yon bagay ankò. Wi, èske w tande m? Kounya la, m fè sa m fè a la, m met deyò mwen. M dakò, yo, m pa yon moun konsa non menn. Sa m ka bay la, ou gentan wè kisa m ka bay, ou gentan wè kijan de moun m ye. Nou poko wè anyen menn, nou poko travay avè w. Tou di w sa. Wè dil la, fòk li fèt pwòp. M pa vle okenn moun nan baz mwen mouri. E misye m te gentan di l piga l vin a okenn moun. Misye sipoze mouri, fò nou pran lajan, fò nou pran kokayin nan. Mouri, bòs la. M ka kouvri pou tout moun ki la wi. S on nèg konsa m bezwen. An palan de sa bòs la, kouman misye di w rele? Ya e pa manti vre non. Pataje non avè nou non. Deja m sonje lè m te pran plizyè kalòt nan men bòs la m te di kijan m rele deja Jimmy mèt forè a. Retire mèt forè a nan non w. Ou pa mèt forè a. Apati jodi a ou rele Jimmy. Si gen pou mèt forè se nou menm ki mèt forè a. Ok m pa gen pwoblèm non lè w di nou mèt forè a vle di m ladann tou pa gen pwoblèm. Bon, wal dèyè ti manje a pou bèf la papa. Paske, la pito, la pito. Ti bèf la, bèf sa la. Sa sa vin fè la? Jete w jete w la menm. Sa w vin fè nan raje sa la? Pa di m, pa di m e ti bèf mwen ou vin vòlè la non. Se jan, pa di m men sa nou pwòp. Sa nou pwòp sèlman. Ha di sa w gen w ap kriye la? E konplo sa avèk jenòm nan ki sot vyole m nan. Lè l fin vyole m nan, lè sa w fin pran w fin mande sa m fin fè la. Ou fin dèpòte ou menm. Kisa? Sot vyole sa mwen lage vye sant sa? A di nan raje sa. Sa w vin fè nan raje sa m vin vyole w nan raje sa. M te fin dèyè nonm ou nan raje sa. A di li fin dechalbouwe w, li pa ba w kòb. Yo menn, dat sa menn misye poko ka vini toujou menn. M te gentan sispèk e lajan w bezwen fè avè m wi. Silans non menn, banm rele misye pito menn. Yo menn, dayè, kòb ki nan menm nan bòs la ban mwen an, m pa nan al remèt lajan la kounya. Dayè m gentan depanse yon pakèt kòb nan kòb la. Banm rele G-Max pou m konnen kote yo ye la. Bon, ok, bon. Sa m di w la? Bòs, talè, mwen m gon pawòl pou m di w wi. Kòb sa grate l grate w, on kòb nan men w, poukisa w pa pran kòb la ou ban m enpe w bay Ti Cha enpe, kòm li menm m pa konnen e wè w wè l, poukisa w pa voye l ale, ou al fè wout ou. E machandiz la? Ah, machandiz la pi enpòtan ke kòb la. Ou gen pou wè e machandiz la pa menm bon menm on kòb nan men w, kòb ou e pa w li ye. Ba nou enpe. Ou la vòlè, ou pa wè son bagay nou vin fè la? Ebyen son bagay menm nou vin fè wi. Verifye, ou pa wè sa? Kisa nou vin verifye a? Li bezwen wè nonm li k nan vòlè. Mwen, ok bòs mwen kòmanse ban m ti kòb mwen menm. Mesye silans mesye. Ban m oblije rele bòs lòt bò a. Wi m konn depi w tande kòb tèt ou cho. Mesye silans, silans mesye. Ebyen w ap tire m. Sa k gen la ou toujou sou rale zam konsa? Li konn zam twòp. Talè m pa kenbe w m pran nan men w. Mesye silans, silans mesye. Wi alo bòs mwen. Wi tande non e alò mwen menm kòb la te nan menm deja pou m al remèt pou machandiz la e m poko misye pa genlè pa gen machandiz la vre non. Yo, bòs la apati de jodi a misye ap pote pyès li vini èske n poko fè misye konfyans non bòs la. Sa k enpòtan ou poko di l. Mwen menm bòs la, m pap pran misye dèyè m nan avèk ranyon sa yo sou li bòs la. Pil bagay ti komik sa yo. Misye sanble a Drakila bòs la. Fò misye konfòme l wi apa. E pa manti vre non. Nap bay misye yon vès. Tire ti ranyon sa yo sou ou. Men don bòs la. Bagay sa nap ka pran an men. Bòs la. Li sanble yon ti komik. Wè kounya la, se pou dil la pou n panse. Bòs la, m kòmanse pa konprann kijan misye ap reyaji ansanm avè m nan baz sa la menm. Ou pa konprann? Vole sou mwen non. Pete don a bal la. E sa m fè pi byen wi kounya. Misye pa poze l menm non. Non mèt bay misye yon kòl pase misye banm plizyè randevou la okontrè kote l banm randevou a e la m ye dayè ou konnen afè lajan e pa gen jwèt ladann. Wi ou konnen misye ka fè okontrè menm misye ankò ka fè konplo l fè yo pran kòb la nan menm wi. Dayè ou konnen mwen m pa gen zam m pa gen anyen nan menm. E a 2 men m ye son kòb m pot ale ou fout wi. Ou rele misye apre sa m pa konnen. Dakò. Men bagay la wi, men sa m t ap di a. Mesye pa rele m bòs, ki bòs sa? E bòs m ye? Ou pa yon valiz kòb nan do a. Ou konnen m rele Stadens, m rele Stadens pou ret la bòs. Mwen e bòs mwen m ap rele w bòs. Bòs. Wè kòb la nan do la la? Separe l banm pam bay Michelet pal. Men ni wi, e sam di l la l pa vle a, men ni. E machandiz moun yo yo voye m achte a. Kot moun ki voye achte machandiz la? Wap di moun nan yo pran machandiz la? Mesye, wè pandan nap ranse, nap kakaye la, imajine nou si yo ateri sou nou kounya la. Nap vide bal sou yo. Kote nap vide bal la? Pandan nap regle afè lajan an? Sou kiyès wap vide bal la? Kote te di Max ap vin la? E li menm menm beze la gon bal nan kran tèt li wi. Ou mèt poze w ou menm. Woy! Ay fout! Ou menm ankò? Pa ou misye pa la vre tap fè romans lan? E ou konn ki romans li tap fè a? An, misye bò poto. An m te pale nou, ou te twò kwè nan misye. Pa ou m te pa ou m tap pale a? Mesye, poukisa ou pa al lave bouch ou pito wap fè, wap fè, wap fè. Fò m al lave bouch mwen. Oh sa fò, mwen menm mwen a tout kras dechay yo sou, sa m al lave yo sou. Sa di m nan? Kisa m di w, ou pa tande sa m di w la? Sa fè. Sa fè? Wi. Pa betize w avè m. Oh! Mwen menm ou bay kalòt sa wi. Sa w fè a sa? Oh! Mwen! Non, m pral m pral manje w. M ap manje w. Mwen bay kalòt la wi. Kisa m ye? Mwen menm ou bay kalòt la wi. Sa m fè pou ou? M deja manje w. E sèl ou k M deja manje w. Mwen menm ou bay kalòt la wi. Mwen menm. M deja manje w. M leve nan mouda nou, sa p ap pase konsa. Nou rale zam sou mwen, nou vyole m, nou panse m pral gad sa konsa? Se dènye fwa n fè m sa. Ou wè nèg sa mwen ki te vin vyole m lan talè a ti a ti zo bwa tèt li a, l ap peye m sa trè chè. N ap peye m sa grenn pa grenn. Bon kounya m nan mounda nou. Bon m pa konprann, sa k pase la? Poukisa nou la? Nou tout la pou yon sèl bagay wi, sa k pase la? M wè depi m gon nouvo moun ansanm avè m nou tout leve kont li, sa k pase la? Konsa fò misye poze l. Bòs la, m panse depi lè w chwazi m nan la, nou la pou yon sèl koz. Mwen m pa vin batay ak a kèlkeswa nèg la. E m wè misye kòmsi l vin kanpe anfas mwen menn. M pa la pou sa. M jis panse kòmsi nou s on frè m mwen la. Epi nou sou nou pou yon sèl koz la. E m pa wè poukisa misye ap reyaji konsa non. E wè si misye ap ranse m ka moutre misye kisa m ka fè. Sa misye gen la? Konprann, m pa konprann, sa pase la? Sa misye gen la? Sa misye ka fè m? Ey, tande, tande, ban m di nou bon, nou tout la pou sèl koz wi, m pa konprann nou. Poukisa nou pa met grenn nan mouda nou pou nou fè dil la pito? Talè, m pa konprann nou. Se dil la n bezwen kraze nan men m? Bon, sa e dil la m ap tann. E vre, men, nan fason nèg yo ap reyaji, se kòmsi e pa nan sen nou m ye. Valè pawòl m di nou la, e peye nou ta dwe peye m wi. Mwen bòs la, ti kòb dil la m ap tann la, m gon fanm k ansent pou mwen la wi. Pa enkyete w, w ap jwenn li. Ah, m ap vin mete chèt bann sa la, m vin jis la, m ap vin. Talè, men bòs m ap pale, men bòs la ap pale. Nou pa oblije ret la non, mesye. Ebyen, ann ale. N ap oblije epapiye kò nou ozalantou. M pa konnen kisa n ap fè. Mwen menm, vye bagay sa sou mwen la tèlman bay, fò m al retire sa sou mwen, bay, men ni wi. Si m ale, pa di mwen pou fucking dil sa ankò non. Bon la non. Bon, e nan men bòs mwen ye, e nan men bòs mwen ye kote w prale ou ka fon pa. Lage mwen menm pou m al nan peyi m. Repran pawòl ou ankò m tande. Ti cheri ou la, ou la nèt, ou pa tande. Repran pawòl ou a m tande. M di w si G-Max pa vini, si m pa wè G-Max jodi a, ou p ap jwenn mwen ankò. Pa jwenn ou ankò, kote w prale? Talè. E sou kont tèt ou ye la? Bòs mwen, ou gen dwa pa jwenn nou jwenn zonbi l. Si nou touye l, n ap pran zonbi a, zonbi a ap itil nou. Oh oh, zonbi a ka itil nou. Ou bat mouda w wi. Ou bat mouda w m di w. Mouda w ap pete kare. Sispann, fò sispann avèk bagay manti sa w ap bay la. Fò sispann. Mesye ban m di nou, wè n te fè la lè n ap vini, nou oblije fè la pou n desann pou n wè kisa k ka fèt. Li pa cho non. Ti cha pran devan. Oh oh, sa k gen la? Sa w gen la? Sa m gen? Kot G-Max? Sa pou G-Max ou te mennen m la? Bon tande m rele l m pa jwenn li. Kounye a sa w di m la? Sa k di m e l ou rele? Moutre w lajan dil la? Montre m G-Max. Kòb la pa enterese w? Bòs mwen ann ale non bòs la. E premye fanm m wè k pa renmen kòb. Talè papa! Si yo pa vini, si yo pa, si misye pa vini, so m panse aprè midi a la nou pral pran ti plezi. Ti plezi? Kòman? Ki plezi l ye la? Plezi a nou de menm. Ah, m tande. Sa n gen la, mesye? Mwen menm fò m ta nan plezi a, m tande. Plezi l ye. Mesye, mesye bon sa k gen la mesye? Oh, plezi ou di. Plezi, plezi yon bon bagay li ye. M pa konprann, se pa mete m mete nou siveye pou nou wè kisa k ap fèt? M pa kache di w bòs la, ti bout chanm kay mwen an gentan bout la, e kòb la m ap tann wi bòs la. Pa enkyete w, ti bout chanm kay sa ou mèt tou retire l. Mwen pa la ou pral viv. Bòs la mwen m fon ti vire figi w bò kote pa m non. Bòs la mwen m gen ti gason m nan m bezwen retire l Ayiti wi mwen menm, ti kòb dil la m ap tann la m fon paspò pou li ok bòs la. Ya, pa okipe w Samarèl. Pitit pa w la, n ap fin fè paspò a, n ap voye l Sendomeng. Pitit ou pa ka ap viv isi. Bòs la e mwen bòs la e mwen. Mwen m t al nan peyi m te gentan achte 2 bèf kounya yon kawo tè m bezwen bòs la. Ala, wè n gen le devwa pou di l la pase byen. Sa nou wè. Depi w pral nan plezi, se mennen nou nan plezi. Bèl plezi. Alèz, ann ale Richard. Lè m ba nou kòb pa nou, ann al nan plezi. Vin banm plezi wi. Ann ale. Sa w di, ou pa di anyen non menn. Ki plezi? Yon plezi tankou a nou de menn. Ou pa konnen m gen mari? Ki mari sa a? Kounya e pa avè m ou ye? Kilè m te gentan ansanm avè w la? Enben e ansanm nou ye la? Non, nou poko ansanm. Kilè n ap ansanm? E nou pap janm ansanm tou. Kilè n ap ansanm? Tande non, ou sou sa wi, kilè n ap ansanm? M sou sa? En. Bon w te vin sove m lè nèg yo t ap fè yon pakèt lòbèy la. M sou sa deja wi, m te vini paske m ou pa yon move moun. Ou pa vrèman ou pa tèlman bat mwen. Ou wè mari w la pi move moun. Non m poko konnen. N ap swiv. Enben ok. Kominike. Pran mwen ak Richard pou maka. Se pa chita griyen dan, fè ti pil ti pil, vire tounen, se travay. M byen kontan nou chak bay bil nou. E jwenn pou m pa jwenn ni pou m pa pike. Tout moun jwenn sou chemen m ap jwenn avè l. Nou gen le devwa la pou nou travay. Wè sa m di nou? Oh oh! Apa l tout, al toutouni. Samael, vin non. Oh Jezi pa kitem kontre avèk moun sa yo ankò non paske mwen menm m two pè moun sa yo pa kitem kontre ansanm avèk yo. Ey madanm, bonswa. Ou menm menm, an reyalite w nan bò, e pa manyen m pa manyen m mwen. Oh, sa w gen la, an bon nou toujou ap kwaze ansanm epi. Nan to vye kidnapè yo vye vòlè parèy ou yo vin kenbe m nan. Ann avanse si n kanpe la, ann sot nan lari ann kanpe la pito. Poukisa la? Ah, ba m bezwen esplike w wi. Ann kanpe la. Pa manyen m mwen di w m pa annafè avè nou mwen menm. Enben ok, avanse la, avanse la. Sa w konnen k pase, oh eskize w te di m pa manyen w. M di w non, sa w konnen k pase m avanyè. Avanse non, se tan. Te kwè avanyè. M ap veye kote moun yo gwo vin kenbe m nan soti. Pitit o! Ban m di w non, sa k te pase, m te kwè avan lè w wè m fin kwaze ansanm avè w la. M t ap soti, m te di w sa. Hey! M refize wout lari a pou m ka pase nan raje pou m pa jwenn avè yo. Devine a kiyès m al, sou kiyès m al tonbe non. Sou kiyès? Sou yon mesye ki abiye tou de nwa. Mesye a tèlman maltrete m. Li ban m kalòt. Wouyy pitit, jou sa m pase yon move jou. Li di m o se vòlè m ye. Pandan m di mesye a m pa vòlè, tout sa m di l li pa kwè m. Mesye a tèlman maltrete m pitit, li maltrete m. Bon Bondye k fè l pa t fè kadejak sou mwen. Ban m di w, sa w ap veye la. Pitit, ou genlè pa konn kote w ye deja. Mwen menm, depi mwen wè w m pete kouri m ale wi, m pral kite w fè. Ale mwen, ban m di w men. Kot manman w a papa w? Ou pa gen fanmi? Oh, si m pa gen fanmi kòman m t ap fè fèt? Pako, e bò isi a ou leve menm, e la k bitasyon? Wi, e la m rete. M pa di w sa deja, e la m rete. Bon, chak m kwaze avè w, w ap di m men sa yo fè w, men sa yo fè w. Ou kanpe la nan menm zòn, ou pa janm fè yon dezète menm w al fè yon detwa mwa yon lòt kote, ou rete la nan zòn nan. Ou wè pwochènman yo pran w? Swa yo fè kadejak sou ou oubyen yo touye w. Si m pa, oh, si m pa, m pa gen lajan pou m kite zòn epi e la m rete kòman m pral fè kouri pou m soti? Ah, men poukisa lè kon w pa fout mwen chita anndan lakay ou, wè w gen pou mennen kon an? E si m bezwen soti? Oh, oh. E dayè jan w ye a la, m wè w byen fre tou papa. Si yo pran w vre, y ap fin dechalbore w, y ap jwenn wi. Bon, m di w sa yo fè m pase. Ah, men yo te gentan dechalbore w? Bondye k fè, Bondye k fè l pa t fè sa sou mwen pitit, m pa konnen, Bondye k fè. Li pran tout afè m. M ta ini m ta ba l kèk kalòt, paske jenn fanm gra tankou w k ap anniye moun konsa, w konnen zòn nan yon zòn ki pa bon li ye, l pyeje, w ap pede mache, mache, mache pou yo pa ta pran w pou yo dechalbore w. M byen kontan w di sa. Nan baraj la pou yo ta pran w pou yo fè w. M byen kontan w di sa, Bondye fè e pa sèl mwen k abite nan zòn nan, ou menm tou w ladan. Yon lè tou y ap pase sou w wi, lè sa. Wouyy fèt map fè. Mwen menm? Ya. Sa misye gen la? Sa w gen ou yo rele a? Kraze tèt li. Bese tansyon w. Sa w vin fè la? Pase map pase wi, se pandan m nan forè a map mache, epi gon jenòm ki rale zam sou mwen epi l vyole m. Mèt pale. Bese tansyon w, bese tansyon w. Ou mèt kalm. Ou pa bezwen pè. Esplike pwoblèm ou. Se pandan map pase nan forè a, epi mwen kontan yon jenòm ki rale zam sou mwen, epi l vyole m. Kounye a, m bezwen fè revanj de li. Kèlkeswa sa n mande m, m prèt pou m fè l. Te mèt te gen 10 nèg nan baz sa a, m prèt pou m kouche avè yo pou m tire revanj. Senpleman. Ohohoho nou viv wi. Ebyen n deja pase wi. Vin non. Oh. Sa misye gen la? Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.